Oh. M pa nan bonswa avè w Mako. Kote w te ye depi maten? Depi maten mwen nan dlo a vre men dlo a te plen moun pa t ka plen. M pa konn sa w ap di m la. Papa w di m li voye w depi maten w al yon ti dlo pou li. Se kounye a m wè w ap parèt, w ap vin di m konsa dlo te plen moun. M pa konn sa w ap di m. Se mwen m plen dlo sa yo. Nan goumen? Wi, nan goumen wi. Pa de moun non. Se m grangou m grangou la. Tèlman m rete. Ou pa t vin avèk dlo ou grangou, ak ki dlo manje ta bay fèt? Bon Mako, m konnen m te kite w pou w ale lekòl. Bon, manmi e pa fòt mwen non, dòmi ki te twonpe m wi. Dòmi ki te twonpe w? Wi. Mako chita. Kiyès nou bezwen? Makòl li pa la silvouplè. Kisa nou ye pou Mako? Kondisip nou. Wi, bon al gade m. Dakò. Fon ti tann mwen. Oh, medam kòman nou ye? An anfòm wi. Ah, nou pase wè m jodi a. Tèt chaje. M konnen depi nou vin la fòk se pou yon rezon byen detèmine. Wi, se yon devwa nou pa konprann epi nou vini. Ah, e pou ou menm nan m konnen sèl devwa k ka fè w pase kay moun. Ou menm. Se pa vre, ou pa konn pase. E depi kilè sa? W ap bay manti. Tèt chaje. Apre sa, kòman nou va eseye travay devwa menm? Eseye travay li. Ebyen bon, pa gen pwoblèm non, so m panse ke n ap chita la, aprè sa pou nou ka kòmanse. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. E bon, e pran kaye. Woy, tèt chaje, m bliye, m bliye. Ebyen medam, fon ti avanse nou, fon ti avanse. M panse ke la, bon, n ap travay nan suite, pa vre? Tèt chaje, bon. So. E kisa nou kwè mèt la te wè se monotoni, pa vre? Monotoni di suite. Wi. Sa vle di ke kisa nou pa konprann nan li menm dirèkteman? M pa konprann tout li menm. Ah ok bon. Pa pwoblèm non medam, so m pral fè nou klè. Nou konnen a, pi fò ke pwofesè a medam. Se sa. Bon an palan de sa, mete kaye nou deyò nou pou nou ka kòmanse. Fòk nou konprann li wi, pou konprann li. Bon, maten an, wè pwoblèm sa maten an, mwen travay li, so, ou konnen mèt la te bay pwoblèm nan, li pa t travay li, so, m gentan travay li, sèlman m ap eksplike nou la. E nou konnen, li te ban nou sou monotoni d'une suite. Wi. Ebyen, li te ban nou ti pwoblèm tou kout, te di swa UN est égal à 2n mwens 3. Ah, mwen panse gen ti pwoblèm. Se ke nou te travay, nou pa t ka fè l, medam. Kòm m pral montre nou kounya, n ap ka fè l pi byen. Ebyen ok, pa de pwoblèm. E une suite numérique étudiée, la monotonie de la suite. Sa vle di ke mwen te pou nou kalkile la monotonie de la suite. Ok. Ann ale, yo di nou ke, bon, gad kaye nou tou, paske m panse. Bon, bon, ou menm ou nan sal la ou pa janm, kòmsi ke ou pa ta travay menm. Tèt chaje mezanmi. Ok, n ap kòmanse avèk pwoblèm nan, sa e pwoblèm nan, yo di nou, yo di nou la monotonie de la suite. Yo di nou UN est égal à 2n moins 3. Yo di nou kalkile yon U. Sa vle di kote, tout kote nou wè, tout kote nou wè U n ap ranplase pa n mwens, n plis 1. Anben ok, n ap ale. UN plus 1 est égal à 2 faktè de n plus 1 mwens 3. Bon, ban m pran fèy blan pou nou ka konprann sa ke mwen di nou an pi byen. Ok, nou kòmanse se U. AX sa se sa yo ban nou an, sa vle di ke pou nou bezwen. Yo mande nou pou nou kalkile U, n ap di calculons U. U. N plus 1 est égal. Sa vle di ke n ap di, yo ban nou 2. 2, wè. Sa di, lè n ap fè l antre, l ap vin ba w 2 n. L ap ba w se 2 n plis 2 mwens 3. Nou konprann, medam? Wi. Anben, ok, n ap ale ankò. UN plus 1 est égal. Fèt la, medam. Wi, nou konprann. Kounye a m konprann yo. Si m pa t vin la, m pa t ap konprann yo. Lè m di nou m pi fò ke pwofesè a, nou ka panse manti. Pwofesè ap plede pou wè la m ban nou esplikasyon ke. Se pou lavi. Tèt chaje. Anben, dabò, m panse ke si ke nou fini kounya, m panse ke sa n ap fè, n ap ale. Depi w soti nan wout la, depi w vini 25 mil, 25 mil. Kilè gwo pye 25 mil t ap dòmi? W ap mache dèyè fanm, men ou pa p ret lakay. Bon, mesye, kounya misye antre menm, mesye. Depi maten w soti, men kounya la w vin mande m 25 goud. Mako gen bagay l ap regle, men ou menm, lè l pa lekòl, met non kòb. Lè sè m nan lari a, pa bay bò pou mache. Toujou konsa. E gade si w jwenn li andedan menm pou chifone a. Ebyen, medam mwen. Nou prale? Wi. N ap rewè ankò. Bon, m al mete nou wi. Ebyen, ok, medam. Mèsi anpil. Si se pa t ou menm, nou pa t ap konprann nou. Pa de pwoblèm la pou nou, se nenpòt lè nou pa konprann lòt de mwa. Ou konnen matematik, fizik, se sa m plis travay pi byen. Se matyè. Matyè pa mwen. Ok. Ebyen, n ap wè lekòl la. E pa de pwoblèm, nou pa mete nou nan, ok? W ap al kay la nan menm? Wi. Ebyen dakò. Ebyen dakò medam, m te kontan wè nou wi. Mwen menm tou. Dakò cheri. Jay sa l vle a se li n ap voye aprann. Se pa nou k pral chwazi pou timoun nan nou, sèlman n ap chwazi kote n ap voye l, epi pou nou depanse sa n ap depanse a pou Mako. An, li pa p dakò pou chè a, ou pa gentan wè nèg sa s on chimè li ye. Oh. Ah, ben li ka fè kout kouto, mwen bèf pi tchwe. Ou konnen sa se pwojè pa w, mwen se papa Mako a. Ah, ah. Mwen Mako, se jeni sivil li te di m oubyen doktè. Se youn nan de bagay sa. Ki bagay sa w ap pale konsa? Ebyen cheri ou pa ka kont. M di w nèg la bouchè. Ou pa ka kont opinyon timoun nan. Bouchè tchwe bèf. Sa w ap di konsa? Ou peye kòb lekòl la. Ou mesye m depoze kòb m nèg la. M dwe bouchè pou nèg la. Timoun nan fin fè tout ane lekòl sa chita sou yon ban lekòl lè fini pou l ay tchwe bèf. E moun m ap peye tchwe bèf yo, e pa 2000, 3000 dola. Sa se ou menm. Ah, Mako ap tèlman fè kòb nan bouche a. Mwen sa timoun nan vle fè a se li pou li fè paske lay lekòl pou sa l aprann.